nan, pou sa yo fè m nan, m pa konn ki non pou m ba yo ankò. Anmwey! M pa konn ki non pou m ba yo. Izo pa t ap fè pitit mwen sa. Izo pa t ap fè l sa. Babekyou pa t ap fè l sa. Kempès pa t ap fè l sa. Lanmò 100 jou pa t ap fè jounalis mwen sa. Kèlkeswa Jeff la, yo pa t ap fè pitit mwen sa. Sa vle di lapolis sa e plis gang ki ladan l. Woy! M pa konnen. M pa konn sa. M pa sa yo fè pitit mwen an. M pa apresye yo ankò. M pa apresye yo ankò. Mwen pè yo. Mwen pè yo. Mwen pè yo. Madam, ou vle di si yon moun wè anba kòd polis, li mèt kouri e pa sekirite l pral ba ou? M pè yo. M pè yo. M pa p ret bò kote yo. M pa p ret bò kote yo. Pou sa m wè y ap fè pèp la pase sou telefòn. Yo pa vle wè medya yo. Medya an liy yo. Lè w tande yo gen pwoblèm, se medya an liy yo pou rezoud pwoblèm yo pou yo. Ki pou pale avèk, ki pou pale pou yo, ki pou pale lè madanm yo vin ap plenyen, lè madanm yo vin ap rele, se medya an liy yo. Yo pa respekte okenn jounalis. Yo pa respekte jounalis. M pa gen pwoblèm. Jèn fi yo, yo aprann ti metye yo. Lè w pa tou wè yo Channmas, y ap travay ti dosye a, yo voye l ale. Gen dwa yo fè yo pdg yo lòt bò, voye yon ti money pou yo. Yo pa menm ka achte yon ti sak diri. Yo pa menm ka achte. Lajan Ariel Henry bay lapolis yo, pa ka pou mwen ap bay chen manje ka Ariel Henry. Men sa k fè m mal la, yo mèt vin touye m. M p ap ka gade pitit mwen k avèg. Yo mèt vin touye m. Yo mèt vin touye m. Ariel Henry voye pran m tou. Voye pran m tou. Ou mèt voye pran m tou. Ou mèt voye pran m tou. Ou mèt voye pran m. Men kwa ban m pote. Men kwa ban m pote. Men m ap pote kwa. Men kwa sou do m. Men kwa sou do m. Ariel Henry. Voye pran m tou. Men mwen, m rele Annie Fils. Ou mèt voye pran m. Moun Lavale Jakmèl. Moun Lavale Jakmèl. Mwen menm, si m wè Izo m p ap kouri. Depi m wè lapolis m ap kouri. Nan ki eta sante pitit ou a ye lan moman w ap pale? Pitit mwen, li grav, m pa ka gade l non. Timoun yo pa kite m al gade l. Lòt frè yo pa kite m al gade l. Sè m nan pa vle m gade l, yo di m pral fè l chagren. Pitit mwen avèg. Li avèg, li el pete, m poko konnen. Se pou swen yo bezwen pou li. E swen yo bezwen pou pitit mwen an. E tout bon vre wi, ou pa wè san nan batch la? Ou pa wè? Mwen vann, mwen te fè komès Sara. Lè m te fin kite bay level 87 m t ap di dlo glase m te konn vann nan, m te vin fè level Sara. Kounye a la m te nan Sara, m vin kite Sara. Kounye a la m fè komès kay, m achte kredi nan Dipò. Aktyèlman la, men mwa desanm nan la e kredi m achte nan Dipò. Menm peye m poko fin peye. M gen yon kliyan ki ban m kredi, m poko fin peye, m vann bay kay, ti bagay demwazèl pou m viv avè yo. Gen de pafwa JJM, e JJM wi k peye lekòl pou Woodley ane sa. E pitit mwen k peye lekòl pou dènye pitit mwen wi. E yo menm ki pou ap ede m wi. M gen yon lòt pitit mwen. Pitit mwen vini mwa desanm. Li pa ban m lajan e li k al achte bagay nan mache wi. Si w wè pitit sa m rete m ap gade l. Lòt machann ki bò kote m yo ap ri. L achte pwa nwa, l achte pwa bè, l achte pwa mayami. Li mete nan kay la. Anmwey! Li mete, li di m p ap ba w lajan ou pral achte komès avè m. Epi JJM wi. E li k met pitit mwen lekòl, Jean Marc. Konbyen pitit ou genyen madam? 5 pitit m genyen wi. M genyen 5 pitit, 4 gason fi. Ti dènye pitit gason an gen 14 an. E li k te mete l lekòl la. Men se ou k manman yo, se ou k papa yo madam? E mwen menm, papa yo yon malere, papa JJM ye tou wi. E kòdonye l ye wi. E kòdonye l ye wi. Papa JJM kòdonye, li te pa pral al nan lari, li pa ka fè yon goud. Papa JJM kòdonye. M al nan lari m fèmen je m si m ouvè ban m montre w. N ap fè w viv sa. Manel Jean Claude e madam nan ap montre nou e l al vann yè nou kapab di w li pa gen plis ke 80 dola e an goud. Ke m ap filme l tou Manel, ou ka wè sa tou Manel. E madam nan pa gen pi plis yè l al vann daprè sa l di, li pa gen pi plis ke 500 goud omwen nan yon sachè. Nan sachè, e n ap fè w viv sa Manel, e kote ke li fè konnen li pran lari yè, l al vann, li pa gen pi piti, e ni pi gwo ke 80 dola, e ki atè a la Manel, si nou pa twonpe nou, e Manel Jean Claude, e jan sa ye la, sa. Ban m moutre w, ban m moutre w, Moun twò byen, moun twò pitit gason m pa de. Èske w gen mwayen pou w kapab eseye ede l? Apre 2 mwa lanmò lan, pou w kapab eseye bay èd lopital. M poko gon goud nan men m nan, men m moutre w, m poko, men mwen devan Bondye, devan lesyèl, m poko gon goud nan men m. M poko gon goud nan men m. Vwala Manel, madam nan di li poko gon yon dola, daprè sa sitiyasyon yo o nivo de Karayib kote manman JJM e ke lapolis nasyonal arive viktim li yè. Ban nou fè oditè Radio Rega FM tande. M prale, m prale, yo pa vle m pale anpil, m ap fou. M santi m ap fou wi. E premye pitit mwen, e li k ap antere m wi. Men yo wi, e yo k ap antere m. Men yo wi. Zanmi m, vwala, ou se frè Jiji. E kòman, non, li gon frè l la, Manel. E lè w tande sa pase, e kòman w te santi w? M te nan lari epi lè m vin tande nouvèl la, donk lè gon yon jounalis ki rele m, li di m JJM resevwa yon kout bagay bonbòn gaz nan zye, yo lopital lapè avè l. Donk lè m kouri lopital la epi lè m rive, fason m wè je a, m gentan wè donk misye kapab pèdi je a. Donk depi yè swa tou, se m ap kouri moute desann ansanm avèk frè a, fè dilijans. Rive lopital Lapè yo di pa gen doktè. Yo voye n Bènamiz, lè n rive Bènamiz, donk yo di pa gen doktè. Men Bènamiz la, lopital Bènamiz la tou, m ap pwofite di sa sou radyo Rega. Donk, kòm m pa konnen, si m rive, si yon maladi rive nan yon eta dijans konsa, pou doktè ap pale antre yo. Donk mwen menm, m gentan wè ke se resevwa yo pa t vle resevwa JJM lopital Bènamiz. Konprann? Yo di pa gen doktè pou yo pou l wè, donk kounye a yo voye nou yon lòt lopital. Donk Bondye, bon chans pou nou. E pa rapò avèk kontak nou, nou fè kontak. Kote yo voye nou an, nou mete doktè sou li. Kounye a misye sou kabann lopital la, l ap Men kòman eta sante misye ye? Donk pou maten an la, eta sante misye vrèman grav. Paske se demach n ap fè la pou misye kapab fè operasyon le pli vit ke posib nan je a la. Donk vi ke ou konnen, peyi Dayiti se yon peyi konsa li ye, gen de ensidan ou pa t prepare pou yo, se demach w ap fè.